Sa m tande la? M tande n ap koze renmen, n ap pale koze lamou. E a pa renmen nou t ap pale non, bagay lekòl nou t ap pale. Mwen menm m tande w di konsa manman w ap ba w pwoblèm. Tande manman w ap tande. Se sa m tande la. Non, nou t ap pale de bagay lekòl avan etidyan. Ah, bon bagay k ap pase nan peyi a la mwen. Elena di li wè manman l ap bay pwoblèm, se kòve manman l ap fè. Rete tande. M gen youn la. Papa l kite l nan men m depi a 8 mwa. Li nan men matant li Pòtoprens, rele l, li di m l ap vini m pa janm wè l. Pase peyi a pa gen sekirite, valè pwoblèm k ap pase nan peyi a la, kounye a se pwoblèm se koze lamou k ap pale. Elena, m ap mennen, ey gade, Elena mache mennen w. Mezanmi gad yon chalè. Wouch kite sou di yo ap pran ti van. Wouch. Mesye kote telefòn mwen ye la? Gade sa! Ey Silva! Kote telefòn mwen mesye? Sa n ap fè ladann la? Pa yon bagay m te anvi di la. Sa k pase? M te anvi fè yon ti soti pou m t al fè yon ti mache. A kiyès w ap soti? Avè m? Aye mwen pou m mete w soti, pou mwen mennen soti. Pou kò m pa, m pa ka ret chita nan yon sèl kote, m pa ka ret chita pou m ret chita nan yon sèl kote. Kijan pou kò la? Mache pou mwen si m. W ap di papa m pral fè yon ti mache avè w mwen menm m pa ka akonpanye w. Papa, m pa bezwen, ou pa bezwen mache avè m paske m gen kèk zanmi m pa wè lontan, m bezwen al wè yo. M bezwen. Non, m pa ba w zanmi, m pa ba w zanmi. M ka rache pye m paske. M pa ba w zanmi, m pa ba w zanmi. M pa ba w zanmi. Pa kite m ale, m pa ka, fò m fè yon ti mache tou pou m derache pye m. M pa ka ret chita yon sèl kote, m pa wè pwoblèm pou m chita yon sèl kote. Ou pa fè yon pa! Se sa m di w, ou pa fè yon pa! M pa prete non pa. Enben, sou do, ale! Pa kite m ale, m pa. Tounen nou pa fè yon pa! Tounen! Nou pa fè yon pa! Demwazèl li ye, pa ale. Kote machann mwen la? Non, bit la e demwazèl li ye, fòk li ale wi. Fòk ka soti tou pou n mache tou, demwazèl li ye. Èske bit la ka pran l? Èske w ka pran pitit la? E pitit la pitit fou li ye. E fòk ou pale avè m wi, pitit la pitit fou li ye, fòk li ka soti. Kòm ou pale avè m? Pitit la pitit fou li ye, ou pa ka pran l. Fòk li mete ti rad sou li pou l soti deyò tou pou l mache tou. Èske l ka ret chita la lakay la la? Se papa w ye. Se li menm k ap pot ba ou. Timoun yo dezòd, yo dezòd anpil. Wi yo dezòd vre men e demwazèl li ye. Li pa ka rete la avè w. M pral atè lakay makomèt mwen pou m al pale. M p ap pase lakay. Bon, kòm ou se yon pèsonèl ou pale avèk mwen, e si se pa t sa la, e m pa t ap kite sot. Akoz de ou menm e li mèt ale. Men a sèl kondisyon, m ap krache la! Krache a pa sipoze chèch. Fòk li tounen tousuit ankò. Si se pa sa, l ap tou deyò. L ap kite kay la. Ou prale, ou pa rete, pa rete. Efase w la, efase w, efase w. Mèsi, vwazin. Pa gen pwoblèm. Wè di tout sa k rive, se sou kont ou. M pa konn anyen, m pa konn anyen. Pa rete non. Vini pou vini. Yo malelve. Vin, vin chita sou mwen. Desann. Kòman nou ye la fanmi m yo? M ap rive kot makomè m nan la. Bonswa makomè, kòman w ye? Ou fè m sezi la wi, jan m wè vin di deside sa. Mezanmi makomè! A met manje anndan vant mwen. M byen prese makomè nan jaden m soti. Ban m chèz la pou chita, chita makomè pou nou pale pi byen. On ti lave m ta fè la wi. Ou ban m chèz si byen vre men m p ap rete non. M p ap rete paske m prale wè sa la. E ban m zen an. Monchè, pandan m soti nan jaden an, lè m rive alapòte, m gade m wè Elena avèk on lòt ti demwazèl k ap pale koze renmen. Elena wi! Oh! Makomè. Elena ouvè? Sive Elena depi prè. E sa fè m wè kòmè mi mwen wè l ap fè lakay la. Oh, m te pran w frèt, m te ba l de kout frèt, li kouri. Depi lòtrejou makomè m pou fyèv. Fò sispèk m ap pale nan men. M wè sa, m wè sa makomè. Elena pran voye pou mwen andan kay la. Wè m pa kapab non m rad m ap lave la wi. Se koze renmen, se pa renmen, se pa renmen k ap pale la koulye a makomè. Pa pral tout dwèt di m la, makomè. Angajman w makomè, koze renmen k ap pale. Pou frèt la, al mete pou li mete pandan zè li mete Elena mèt te kouri al fè kay makomè l pa bay. M sezi. Mezanmi makomè. Elena ki tout moun sa yo. Elena. Li te mouche l pa ka kase yon ze vin nan lari l ap kase yon kokoyè. Avèk yon lòt ti demwazèl. Kote jèn manman pele parèy li a? M konn wè demwazèl sa m pa sonje, m pa sonje non l. M wè Elena, lè m pran frèt makomè. Ah mete pandan zè l, m di Elena mèt te kouri atè kay makomè. Makomè m pa rete non paske m pral gade pou m wè si Sara vini. Mako n ap wè tande mako. Ebyen ok makomè pran. Ok mako. M ap tann li vin la. Ok mako. M ap tann m ap bat li, m ap bat li tankou tanbou madigra. Lè timoun nan prezans ou, li mete l pa ka kase yon ze. Epi kou l nan lari, se mèvèy l ap fè. Pa mete ze, men pa. Pou mwen si m ka redi Elena, paske Elena fin ap pwomèt mwen yon bagay la m pa ka konprann. Li makomè m pote m plent pou li. Papa Elena kite l nan men m tou piti, li pa ban mwen gran anyen avè l. Pou se sa li vin ap pwomèt mwen. Men makomè m gon ti son fè zè. Li pa vle pa l la, m pa konn sa pa l la fè nan Pòtoprens non. Li gon ti son fè zè tou, men a tout sa m pral chache konnen. M pral fè wout fanm mwen. Dekwa ke pou m pa pèdi mizè m yo m ap pase a. M ap bat pou fè ti lavi a m pati. Sa fè yon bon tan depi m pa wè zanmi m. E m ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Nou fè anpil pakou depi lè n kòmanse. M ap fè lari, hey men m diva men m limena. Hey! Oh, gad gwosè mak telefòn mwen m genyen. Hey, m pral nan bèl kay. Sa fè yon bon tan depi m pa wè zanmi m. E m ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Nou fè anpil pakou depi lè n kòmanse. Oh, m ap rakonte w tout. Gen la e fè nuaj. Ti mache mwen. Ti la gate sanw, hein? Hein, gate sanw, hein? Hein? Chalè a tou rèd deja, m pran ti van mwen, ti tap vin gate sanw, hein? Kite m rele ti toto mwen nan badji a, te gon moun ki tap vin kote m nan nan badji a la, kite m rele l mwen, si moun nan rive jwenn mwen. Wi, ti toto, sa k pase? Moun nan poko vini? Enben oke, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Di moun nan m ap vini, di moun nan m ap vini, di moun nan m ap vini. Oke, vwazin, m tèlman prese la, m prale nan badji a la. Kòm se ou menm ki di m pou m kite Vanessa soti, pa gen pwoblèm. Tout sa k rive deyò a, se sou kont ou. Men lè l vin la, pwoteje l pou mwen, dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè w rive nan badji a pase. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. Fè yon bon tan depi m pa wè zanmi m. E m ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Nou fè anpil pakou depi lè n kòmanse. M ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Li pa janm jwe vaz li sa non. Mezanmi, m sezi. Apre sa, wouch, mezanmi, ba nou kwa nou ye bebe. Ban m zen piti. Manman ale nou lib. Kounya n ap ka kale kwa nou. Se sa k fè m pa vle avè w, se sa k fè m wè w nan lari a. Oh, jan m wè m nan lari. E sa m wè. Va nou. Pitit, limena k ap fèt wi. Jan pè a la fè va nou, kòman w fè sòti? Mezanmi, va nou pa gen mennaj? Kòman w fè m pa fè sa? E pa nan m ap pran non. Va nou apre sa ki bò? Yon ti mache m t ap fè wi, m ti pa mache ti moun, ti mache wè bon dizè ki te fè. Kounya n ap tou, n ap fè wout ansanm, va nou. Dat m pa wè va nou pou n al. Nou gen pwa pou nou kale, nou gen pwa pou nou kale. Va nou fò nou ta. Se pa m pa vle kite, m t ap lakay ou wi. Ou al lakay mwen? Men va nou fò al lakay mwen, menm si se pa jodi, menm si se demen. Fò nou wè, va nou. M ap ba w nimewo papa m nan epi apre sa. Ok, va nou pa gen pwoblèm. Ale non, va nou. 42 93 50 68. Nou ka pale pitit. Va nou. Gen bagay pou m pale wi. M sezi, m sezi, m sezi. Gran limena k ap fèt wi. Oh, ki bon sa? Ou wè jan m piti va nou. Oh, gad gwosè mouda fi a. Oh, manman. bouch, m santi se yon diva. M pral pi diva, paske m pral mache sou kòb ameriken konsa, Van. M sezi wi. Vanou pral gen rad tou Vanou konnen depi bwat la tonbe Vanou fò jwenn Vanou map met bagay nan men Vanou mezanmi Vanou m kontan wè w wi cheri Vanou Vanou fon ti vire oh gad Vanou m sezi m sezi bagay sa m sezi Vanou ki kot kounya la nan telefòn pou nap pale la M pral nan kay ou m pral nan manje Vanou manje. Gad bon pwoblèm. Pè sa, si m bay pè sa, te gentan fè lespri m vole deja. Piga w joure, ou konnen depi moun nan kòmanse antre nan granmoun li gen laj, se konsa. Piga w okipe l non. Pi a bouch l pale fò! Moun li ap pale fò avè m la, m gentan ap kriye vwazin. Bon, lè manman m te la, menm devan mach la, m pa t ka mete pye non. Manman ap fè gwo bri sou tèt mwen. Pou m ka pè yo, e mwen m pa ki bò l ye la kounya? Li konn sa m ap regle. Ebyen pè a gen pou l pa la. Pè a gen pou l soti. Oh! N ap fè krèy la nèt Vanou. Nou gen pou nou fè krèy la nèt wi Vanou. M sezi bagay sa Vanou. M kontan wè w wi. M kontan wè w anpil tou wi Vanou. Mwen pral pase m va. Alò sa kòman ou di m non, kòman mennaj la? M poko gen mennaj non, men m gen yon ti gason k poko ti zye li kanmenm men m poko gen mennaj. M konsa m gen youn k ap koze avè m la tou. Sa fè m potko janm gen mennaj e manman m k ap kenbe m di, kenbe m di a pa manman m, apa kounya li pati. Manman m k ap ban m pwoblèm. E m konnen e pa manman m ap pran, bon lè m rive m p ap ret a papa m, m p ap fè tout vi m a papa m, bon lè m rive fò m fòk mwen gen mennaj. M sezi Vanou. Pran bon ti gason wi Vanou. M pa pran ti vakabon k ap bay yo non, m ap pran moun k ap travay. Vanou fre wi. Mèsi, nou menm tou wi, wè li men nou ap fè gran. Kibò sa, m di kounya e kounya m pral fè diva, m pral mache sou kòb ameriken. M pa vle lage telefòn nan menm. Kot telefòn pè a pa gen telefòn? Pè a m gen telefòn li pa vle lage l nan menm. Ok. Men Vanou depi m gen telefòn se ou ki gen telefòn. Ou gen mennaj la vin lakay mwen pou vin pale avèl. M konn sa cheri, m konn sa. Depi m gen telefòn se ou ki gen telefòn. M sezi tou, men fòs telefòn. Oh! Anben Vanou isi m ka fè, ki bò w ap bay mwen menm? Mache, m mache. Anben, E m ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Fon pi. Sofia map m baw nimewo telefòn papa m pou rele m aprè sa pou nou ka m al lakay ou pou nou ka pale ok. Map rele w kouman w fè la Babou map rele w map rele w pou nou ka pale e pou nou ka di m ki konpòtman pou m pran Anben ok nou pa pran anpil tan non pou nou granmoun nan pa la pa gen moun kap voye je sou pa nan lari nap pale wi. Sa fè yon bon tan depi m pa wè zanmi m. E m ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Nou fon pil pakou depi lè n kòmanse. Oh m ap rakonte w tout bagay men se lè m wè w ankò. Manmi, men pitit ou. Laj ap monte sou tèt mwen poko ka ofri w anyen. Manmi, èske w tande vwa pitit ou? Pou valè mizè m konn ou pase pou fè. Manmi, men pitit ou. Laj ap monte sou tèt mwen poko ka. Manmi. Oh patnè m sa ki la sa kap fèt menm? Sa ki vle? Kote ou pral la ou menm? Mwen anba la map bouje. Gade, ou konn sa ou di lòs la pou mwen? di bon sa, paske yo di bagay sa pa rive nan menm peyi. Ou wè sa m di la? Ok, m ap di sa, lè w rive ba misye nouvèl la, ou konnen, bas sa, konnen, bas sa danje anpil. Menm bòs sa m pa fè non. Depi m la, pa fè, pa fè, pa fè, pa fè, m ap fè l ok. Ah, men m ap fè l ok. N ap ansanm nan tristès, n ap ansanm nan jwa. E pe enpòt desizyon an, n ap ansanm nan chwa. N ap ansanm an espri, an kè e an fwa. Nou p ap ansanm ni de ni twa, n ap ansanm on fwa. Kè nou ap chaje richès, menm si n ansanm kou pòv. Nou p ap ansanm pa enterè pou n ap, n ap ansanm nan tristès, n ap ansanm nan jwa. E pe enpòt desizyon an, n ap ansanm nan chwa. N ap ansanm an espri, an kè e an fwa. Nou p ap ansanm ni de ni twa, n ap ansanm on fwa. Kè nou ap chaje richès, menm si n ansanm kou pòv. Nou p ap ansanm pa enterè pou n ap. Fanmi, men pitit ou. Lajan monte sou tèt mwen, poko ka ofri w anyen. Manmi, èske w tande vwa? Ouf, m tèlman bouke la, manman. Ay, wout sa tèlman fatigan. Kot manman la, Jezi, manman? Menm mwen menm, ou sanble yon moun ou pa ekoute. Wi, mwen menm se. Sa fè lontan. Sonje menm nou konn t al mande m kè. Wi, m raple m, Se depi moman sa kè m tonbe. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj non. Papa m ban m pwoblèm, m pa dakò m renmen. Oh, papa w konnen pa di l ap renmen avè w. Se yon gason ki pran w. M di papa m sa, m di pa li menm m ap pran ankò, men papa m toujou ap ban m pwoblèm. M fè papa m m poko bezwen mennaj. Mwen m kwaze avè w la, m vrèman enterese. Se vre? Yeah. M pa konn si sa ap deranje w pou m ta renmen avè w. Depi lè pè Jino fin banm ti kal mayi sa, se konsa li fè vant mwen ap plede fè m mal. Jis gad kote m soti, gad jis kote m vin nan raje a mesye. Ou pa konn sa kwè li menm. Ou sa e pa Vanessa. Mesye, jan pè Jojo bon moun. Gad bandi la, m al lakay li la, m di l pou li ban m ti kal mayi. Men malerezman mayi a fè m defo. Ou kwè se li menm? Ou kwè se vre? Eh eh, bagay sa fò m bay pè Jojo. M prese, fò m ale, m pa konnen lè m kwaze avè w pwochèn fwa ankò, m ap pran nimewo Sofia, m ap poze tou. Lè m bezwen pale, m ap pale avè w. Paske papa m se yon moun ki frajil anpil. Ou wè pou m sòti la, vwazin mwen k pale avè m ki fè papa m kite m sòti. Paske papa m ka donmaje m, fòk mwen ale. Paske m pa vle papa m, papa m te di m menm krache, m ta kite l chèch. M pa ka rete ankò. Pwochèn fwa lè nou wè n a pale. Alò kòm se sa mesye, kòm n ap fè ti pa enpòtan mwen la pou kòm la mesye. Kòm nan bèl, bèl bèl nana mesye. A gad sa m ka fè. El deja nan bouch mwen. Ou se tout sa m bezwen, ou se tout sa k fè m byen, ou se tout sa m fè byen, e se tout sa k fè m byen. Ou son ti. Manmi, men pitit ou. Oh, pitit mwen an. Ooh, gade pitit mwen an, Bondye, pitit mwen an. Ooh, mèsi Bondye. M jwenn pitit mwen. Pitit mwen m t al nan jaden. Pandan m sot nan jaden an, epi m te tou pase kay makomè m. Pitit mwen an. Nan jaden m soti pitit mwen. Pitit mwen chita pou pale a manman. Ah, pitit mwen ou konnen. Pa tèlman manje non paske ou konnen m pa t ko wè w la. Kè m potko kontan menm. Pitit, mèsi Bondye. Pitit mwen, vin jwenn mwen. Makomè m pa pi mal, makomè m pa pi mal. Enben oke pitit mwen, apre sa ou manje, Manman pral fè yon ti manje pou ou. Enben oke, pitit mwen. Chita tann manman. Si w ap kouche, al fè yon ti kouche, antre, ouvè pòt la, fè yon ti kouche, epi m ap degaje pou ou. Tande pitit mwen. Oke. Depi lè mwen se sou fanm nan nèt m pale. Fanm nan, tout sa m ap fè nèt, se yon fanm nan m devan. Nan reyalite, shit, tèt mwen fin pati menm. An sa pou non. Kèt, bon nèg ki sa moun kote fanm nan nan zòn nan, hein? Fò m chache wè misye, men nan kote m a wè misye la, pou misye ta fè bon aprè a non. Oh, baz ale. M ap fè yon ti sòti. Kote w prale, pitit mwen? M pral fè yon ti mache, madanm. Mwen pa gen kote m prale. Ou soti isi a lontan se vre. Men m pa asepte pou w ap soti deyò a kounye a, ou fèk vini an, ou poko menm repoze menm. M ap fè manje pou ou, ou poko menm manje. Kote w prale? Enben oke, ale, pa rete non pitit mwen. M ap fè manje a pou ou, m ap tann ou. Pa rete non, pase ou tou fatige. Ale, m ap tann ou. M ap prepare manje. Mesye zanmi m nan sa gen menm. Zanmi o! Mesye! E mwen tou depi lè w kite lekòl la m pa wè w non menm. Se kote si mwen menm. Mesye, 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 sa gen sa ki rive w menm? Kòman w ap viv ou menm? Monchè, istwa pa m nan menm se yon ti dènyèman, bwa la menm. E lè m wè fanm nan menm se m ap fou. Ou pa di m kiyès non? Ou di m kiyès? Mwen m pa, li pa ban m. Ay gen plizyè fanm ki nan katye a la mwen konnen tou. Li pa ban m non. Men m toujou ap pase men nan riyèl la mwen l ap pase. Ou pa ka dekri moun nan pou mwen non. Nèg do, li gen yon ti bon tèt bouda men, nèg do la men. Wa ou pa son moun tou pa konn nan tou. Monchè, m pa t gen tan sa. Ou kanpe l ou pa la avè l. Manzè te prese pa konn, manzè te prese. Premye bagay pou di se non pou mande l. Monchè, m di w sa, manzè te prese. Mesye, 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 aprè sa di m sa k rive mwen menm. Monchè, kontwòl fi a. Pou m ba w kontwòl fi a, fò m konn non fi a pou m ba w kontwòl fi a. Pwochèn fwa, pwochèn fwa ankò, ma Men ou pral mwen, Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil ritwèl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kòman vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Ou se tout sa m bezwen, ou se tout sa k fè m byen, ou se tout sa m fè byen, e se tout sa k fè m byen. Ou s on ti chan ke m chante anpil, m itilize ti vwa m nan pou m di w jan ke mwen feel. Rèn peyi a. Silvouplè, yon kesyon de manbo Lora, ou pa konn kote l rete silvouplè? Bon, m konn manbo Lora, wi, Li menm bezwen wè, pa dat m ap mache la non. Silvouplè. Ay, balèn mwen nan men, mwen vini nan pye, mwen vin limine manman, wa di yon mo pou mwen. Manman Sentàn leve defi yo pou mwen. Twòp chay sou do m pa ka pote yo. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie de cocotte en papier, des éclats de rire. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil. Demwazèl! Demwazèl! Bonswa. Se Kerry. Sa, bèl ti moun w ap pase sou sa la. Apre sa, tousuit, ou pa remake ou gen yon bagay ki sou ou. Verifye, verifye. Sa la, an pasan, m te deja di sa, m se Kerry, felisite pou bote w. Pou mwen menm, se la plus belle beauté. Premye fwa, epi zòn nan la pou m di w an pasan, papa m ki pi gwo milyonè nan sa m di w. Li gen peyizaj, li ba yo travay. E papa m t ap fè aktyalite, m se yon atis nan zòn nan. Kontan wè epi mwen te destine m mwen se yon atis, fè yon lòt fè yon atis, mwen menm kòm se yon kreyati Jezi kreye epi m pa pran twòp tan pou bote ou konnen bote ou vrèman vin fè. Depi lè kamera mwen zye li fikse sou mwen m pa konn sa la. Se joli. Menm si se pou la premyè fwa m konn se sa w pral di. Men pwochèn fwa sa. Avan lè sa, telefòn sa pou ou. Wi. Sa va deranje si pa m pa kontakte. Sa pa vrèman deranje. Waw, sa ou konnen sa w di m nan pou m di tande mizik sa, ou pa pou m mete l. Ki lè m di ba w, m di ba w bagay? Bon, ou ka twouve sa dwòl paske lanmou trè pwisan. E lanmou est aveugle, cheri. Li pa gen zye. M pa t bezwen t ap gade w depi kote w t ap soti a, depi kote m wè w la pou m te gentan kite boulvèse. Serye sa, m sa m di la, serye. Men al panse sou sa, reflechi sou sa. Sa plis ke love, wow. Sa plis ke love, yeah. Sa plis ke love. Wow, sa plis ke love. Amen. Aprè tout pawòl sa m bay manzè a, m pa kwè manzè enterese nan mwen. Manzè gen telefòn men menm nimewo l pa ka pran. Sa m bay la, e pa lè timoun non. Li gen eklere, gen lè lavi. Ou se tout sa m. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie de cocotte en papier des éclats de rire. Elle a comme des chiffres, des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie de cocotte en papier des Yes. Bonsoir, madame. Bonsoir. Kòman ou ye? Mwen la, cheri. Ok, fè l antre non. Bonsoir, madame. Bonsoir. Ou menm de bezwen? Mwen pa t konnen kote a, m te travèse lakay a, li mennen m kote la. Wi, sa se pitit mwen. Konbyen bezwen? Pa chita, wi. Pa chita. Chita konsa. Kòman m ka ede w la, ou bezwen chandèl ou? Chandèl. Ok, m ap vini la wi. Se kiyès? Se mwen, papa. Gade non. Kòman ou ye, papa? Ap mete w nan kanal la. Men si m pa gen pou m fè. Gen pou m bay. Chita non, gason. Ay. Sa vle di, dyab la bezwen? Wi. Sa bagay kriminèl. On bouche Jacques Magie. Bèl fanm. Mwen vin nan bon tchovi. Ba yo. Sa vle di ou bezwen yon koze, ou bezwen li pran. Wi. Sa vle di kèlkeswa kote ou mache, e kèlkeswa sa k ap fèt, kèlkeswa sa yo fè dèyè w, anyen p ap pase. Wi, papa. Se sa ou bezwen? Wi, se sa m bezwen, wi, papa. Depi sou lò vini, gason, konsa ou ye. Mwen kriminèl. Mwen kriminèl. Nou pa jwe isiba. Nou pa jwe. Kèlkeswa sa w bezwen an, n ap ba ou l isiba. Se sa m bezwen menm, papa. Pi kòm pitit gason. Wi. Ou ka kenbe yi pre sa. Wi, papa. Sa vle di se yon mouchwa ou bezwen. Wi, papa. Se konsa m pale! Se konsa m pale! Konsa dyab ap vini. Pa bezwen pè non, pa bezwen pè non. Konsa dyab la ye. Wi, papa. Bon, avè m gason, bon, avè m, bon, avè m. Mwen bay koze sa a. Sèl bagay. Bòkò e bo yi pran, li va dòmi, dòmi nou kafou. Mwen vin nan bon tchovi m ka kidnapè. Kidnapè bèl fanm. Mwen bezwen kadna. Mwen ap kadnase petèt li pa renmen. Wi, paske mwen gen twòp gason dèyè m. M ap kadnase l poko bezwen pitit mwen nan gason. Ok. Mwen bòy ki a. Aprè travay mwen fin bon, w pa tou wè w ap peye. Wi, m pa gen pwoblèm. M pa peye fanm nan, m ka epi tan wi. M pa gen pwoblèm, depi m fin travay mwen. Bon, kisa pou achte? M ka kadnase pou sa la. Wi. Sa. Mwen bo yi achte yi twa yi koze. Ou ka retounen pou m bo yi koze a. W ap ka yi kenbe yo? Wi, papa. W ap achte sa m di se sa. Kenbe mi fò. Wi, papa. Kote moun vole, moun yi pa jwenn mwen. Wi, papa. Se sa yi koze sa yo. Pou yi achte, pou pote ban mwen, pou ban yi, poze isi la. Se te yi, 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 jen maten. Se te yi jen maten. Ya. Ok, gason m. Pa bliye. Ok. Retounen, m bay koze isi ba. Wi, papa. Ou mèt mache lib. Se mwen ki mèt di sa. Papa, sa Ah wi. Papa achte. Papa achte yon kat ba yo toupatou tata. W ap bezwen kout zam ti chèch sa. Tata. W ap bezwen yon ti feyta. W ap bezwen yon ti kleren, tata. W ap bezwen yon ti van. Epi w ap bezwen yon woulay, tata. W ap bezwen bouji. Epi lè w fini, epi m ap rele djab la, tata. Epi pou fè sa, tata. M ap rele tata. Tata. Pitan, fò pridan tata. Atansyon tata. Ey mata, mwen pa izo ey chandèl la tata. Se lè ou vini, m ap fè travay la. Ey kenbe tchovi sa e la. Ey kay te tchovi. Kay. Mete la pou djab la tata. Sa e la do a tata. Kay. Ok. Ala tata. Kay. Kay. E m ale. Kay. Djab la di m pa gen anyen. Tata, fè atansyon tata. Ok, ok. Mezanmi, dat m konnen m pa sòti. Mezanmi, apa m wè tan an pare tou. Mezanmi, piga m mouye non, m gen telefòn pa gen chajè. Fè yon ti sòti. Bonswa cheri. M sot lakay mwen, men m bliye m al lakay mwen paske m sot pa lontan, m pa ale, m pa leve isit. Ou pa timoun isit tou? M se timoun isit wi, men m pa leve isit, m se la m leve, m pa pati isit. Se mwen m ap leve, peyi a pa bon, mwen oblije fè M t ap fè yon ti mache nan zòn nan. Ou ka, silvouplè, ou ka di m kiyès ki non w? Farah. Ok!